Bonjou tout moun, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm e m di nou byenveni ankò sou chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD. Sa fè lontan nou pa pale, ebyen jodi a pa rapò tout plenyen m tande kote videyo yo, ebyen mwen vin fè yon ti kout pale avè nou. Mwen gen 5 kontni. Sou 5 kontni sa mwen vle pataje avè nou. Nou menm nou pral vote ki kontni nou vle mwen fè videyo sou li. Premyèman ki se kòman pou nou achte Shiba. Dezyèmman kòman pou nou achte Dogecoin. Twazyèmman kòman pou nou fè retrè nan Petron Pay pou nou kapab chanje kòb nou an an Petron. Lè nou fin mete l an Petron pou nou mete l an Ethereum nan fason pou nou kapab fè kòb sa nòmalman sou akawont nou. Katriyèmman ki se kòman ou kapab antre nan Green Gold e kòman ke ou ka fè anpil kòb nan Green Gold menm jan anpil lòt lidè ap fèl menm jan map fèl osi. Senkyèmman ki se kòman nou kapab envesti nòmalman sou entènèt la. Mwen gen 5 kontni sa yo nan men nou, nap degaje nou pou nou vote e premye kontni ki rive a 100 vòt la, mwen ap fè videyo a sou li anvan 24 èdtan. Efektivman vòt la rive 100. Degaje nou, videyo a nan men nou, fè l mache nan fason pou nou kapab jwenn vòt pa nou an. Pa bliye chak grenn vòt yo n ap lage yo anba kòmantè videyo sa a. Mèsi a ou menm ki rive sou chanèl la, ki tap gade ti bout videyo sa, konnen ou trè espesyal sou chanèl sa. Menm jan m di nou, depi n sou chanèl sa, nou pa ka razè sou entènèt la. Se moman pa m nan k rive pou m di nou babay, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD.